Bonjou frè m ak sè m yo, kijan nou ye? Dayè nou konn non an deja, non an se frè Mackensley. Jodi a mwen vin di nou kòman nou ye, kòman nou pase tout semèn yo e tout jou yo pa rapò avèk kowona k ap bay mond lan pwoblèm. E kijan nou ye, kijan nou ye, kijan fanmi nou ye, nou menm k ap viv aletranje, nou menm k ap viv Ayiti, e èske nou pa rele moun yo, nou pa di yo kijan nou ye, paske nan moman la a, paske mwen tande gen yon siklòn k ap ravaje Ayiti nan moman la, bagay sa vrèman grav anpil anpil, sa fè m mal anpil paske m konnen Ayiti se yon peyi ki pa ka kenbe siklòn, men kanmenm nan tout peyi siklòn pase vrèman, ou konprann, men pa neglije fè sa, toujou kenbe lafwa nou, toujou kenbe sa paske nou konnen nou reyèlman vrèman vre, nou nan fen tan an vrèman vre, sa vle di fòk gen siklòn, fòk gen anpil bagay k ap fèt, menm maladi sa ou tande maladi a k ap fèt, sa vle di fòk sa yo toujou fèt, ou konprann. Alò pa neglije fè sa, toujou kenbe lafwa nou. Toujou kenbe lafwa nou la nan Bondye, paske se nan Bondye ki gen tout lavi ki pap janm fini an, pa neglije fè sa. Ou menm ki santi w abandone, ou menm ki santi w sèl, pa gen moun ki pou kont yo, Bondye la avèk yo. Ou menm ki santi w sèl, yon moun ki santi l sèl, se paske li pa fè Bondye konfyans. Yon moun ki santi lavi a enposib pou li, se paske li pa fè Bondye konfyans. Paske Bondye di konsa ke li kreye nou, li kreye nou, se nou menm, se nou menm pou ki adrese Bondye, se pa Bondye pou adrese nou, se nou menm pou ki adrese Bondye. Si Bondye kreye w, li di w konsa ke nenpòt sa nou mande l ap ban nou l. Ou konprann? Se paske li, anvan w mande Bondye, li gentan konnen tout sa ke ou menm ou vle k ap pase nan tèt ou. Ou konprann? Men lòm lan li menm, li pa vle kwè nan Bondye ditou. Men poukisa lòm lan li menm li pa vle kwè nan Bondye? Se yon bagay mwen toujou ap poze tèt mwen. Imajine w pou fèt, Bondye kreye w pou wè syèl la, tè a, epi pou nou pa kwè nan Bondye, pou w ap respire byen chak maten, chak maten w leve, ou dòmi w leve, se di Bondye mèsi pou sa. Ou konprann? Se di Bondye mèsi. Ebyen, videyo sa mwen fè videyo sa, mwen di l, mwen fè videyo sa pou m raple nou ke, pou m raple nou, e pa neglije kenbe lafwa nou, paske nou nan fen tan an. Nou nan fen tan an, pa neglije, pa neglije sa, toujou kenbe lafwa nou nan Bondye. Pa neglije sa, toujou kenbe sa la, byen fèm. Kenbe lafwa nou fèm. Paske nan mond la pa gen lafwa non. Se nan Bondye ki gen lafwa. Pa bliye sa. Epi, konsèy m te ka ban nou, li Bib chak jou, chak swa, pou Bondye ka pwoteje lavi nou. Paske sa k pral gen nan mond lan la, jan moun yo konn di l la, sa vle di, bagay k ap bay gwo lapenn, bagay lontan, nan fen lontan, nan syèk, bagay ki gen pou pase kounye a nan mond lan la, bagay k ap bay gwo lapenn. Men pakont, kenbe lafwa nou. Lavi a bèl, men panse avèk lavi ki p ap janm fini an demen si Bondye vle. Lavi a bèl, lavi bèl, bèl plezi bèl, men plezi a, lè w mouri, se vre w ap retounen, ou pral tounen mouri ankò. Ki moun ki ta vle, ban m di w yon bagay byen. Alò, ki moun ki ta vle, tande byen wi, ki moun ki ta vle mouri pou l pa retounen viv ankò? Jan m konnen pèp ayisyen se yon nasyon ki sansib pou vi yo, ki sansib pou yo menm. Yo menm plis egal yo menm ankò wi, yo sansib pou vi yo. Wè l? Imajine w, pou nou menm lòm, pou nou menm lòm, en, nou sipoze renmen pwòp tèt pa nou. Ou konprann? Premyeman, ou sipoze renmen Bondye anvan, men dezyèmman, ou sipoze renmen pwòp tèt pa w. E pa tout moun ki kwè. Tu vois? E pa tout moun ki kwè gen Bondye. Pafwa gen de moun lè w pale avè l, ou di gen Bondye, li di w ki kote Bondye ye. Lè w di l nan syèl la, li di w a, rale kò w la. Li di w rale kò w la. Konsa l di w, ou konprann? Li di w rale kò w la. Gen moun nan ki pa kwè si Bondye egziste. Non. Gen moun nan ki pa kwè sa ditou non. Gen moun nan ki pa kwè Bondye egziste. Sa vle di pou li menm, lè w pale l de Bondye, pou li menm lè w pale l de Bondye, e kòmsi se yon bagay ki minim, se yon bagay bon. Pafwa m konn ap pale moun de Bondye, yo kouri dèyè m paske yo di m konsa ke Bondye pa egziste, o poukisa m ap vin preche levanjil. Konsa yo di m. E gen moun ki rejte m pou pawòl m ap preche a. Ou konprann? Gen moun ki rejte m, yo rejte m pou pawòl m ap preche a. Men, e pa fòt yo. Malgre m pale avè yo, m te ka konvenk yo ke Bondye egziste, yo pa vle, yo pa vle, yo pa vle. Si Bondye li menm te vin sou latè, Bondye ap preche levanjil, yo pa t vle. Alevwa mwen menm, kòm pòv imen, en, yon imen tankou m, yo p ap kwè. Bondye sot nan syèl la vin pale avè yo, vin ba yo levanjil la, yo pa t kwè. Mwen menm m ap ba yo, yo pa kwè. Men, M ap preche levanjil la jounen jodi a. Men, demen si Bondye vle, m gen pou m jwenn rekonpans mwen, menm jan ak tout lòt apòt yo. Apòt, apòte Jan, Pyè, Filip, Batèlmi, konprann? Apòte Pòl, Jan, ou konprann? E konsa tou, m a jwenn rekonpans mwen nan men Bondye. M gen pou m mouri vrèman, men m p ap mouri san Bondye. Kòm mwen gentan la deja, m ap ede nou pou nou ede m priye tou, avèk lafwa, pou Bondye ban m konesans de la pawòl. San konesans de la pawòl, m pa anyen. E m ap mande tou, Bondye fè m gen krentif pou li, pou non l, respekte non l, respekte tout moun jan m ta dwe respekte tout moun. M ap mande Bondye tou pou l retire ògèy, ògèy, Bondye pale de sa, ògèy. Lè w ap pale avèk ògèy, li pa bon pou ou. Pale, pale, pale trankilman. Konprann? Pale trankilman avèk tout moun, trè saj ak tout moun, toujou gen souri o lèv ou, paske Bondye mande fò nou, pou nou gen souri o lèv nou, souri o lèv nou, paske souri a, lè nou gen souri o lèv nou, li bon pou nou anpil, li rann nou, li rann nou jèn, li rann nou, li rann nou fè yon pakèt pil bagay, ou konprann? Paske lè w, lè w fache tout tan, lè w, lè w, lè w an kòlè a, li rann plis maladi antre sou ou, gen maladi ou ka fè gen maladi ou ka menm fè san w pa menm konnen menm, ou konprann, lè w fache, lè w a ògèy, ou an kòlè, ou konprann. Paske kò a li menm, se kò a li menm, kò se kò Sentespri li ye, gen de bagay li pa vle pou fè avè l. Gen de jès, gen de jès ou fè avèk kò a, li pa bon pou ou. Ou sipoze fè tout sa Bondye mande w, obeyi 10 kòmandman yo. Ebyen se te frè w. Pa bliye, m ap di sa avan m ale, pa bliye kenbe lafwa nou. E pa bliye tou, mwen gen yon chanèl YouTube ki se ki se Sainvil Mackensley an M majiskil. Pa bliye abòne. La fami, la fami pitit Bondye yo, nou tout nèt. La fami Sainvil, la fami Bistrèt, la fami Fils-Aimé, la fami, tout la fami k ap viv, tout moun k ap reziste, k ap viv nan monn, tout moun. La fami Estrèval, Estrèval, tout moun sa yo nèt. La fami Joseph, tout moun sa yo nèt. Anpil la fami, la fami Izma, tout moun nèt, m panse ke n ap konprann mwen. Pataje mesaj sa a avèk tout moun. Abòne avèk chanèl mwen an ki se Sainvil Mackensley an M majiskil epi pataje l e al tande pawòl yo. Y ap bon pou nou. Ankouraje m ak travay sa a. Silvouplè. Ke Bondye beni nou, ke Bondye pwoteje lavi nou pou long, pou long ane e long tèm osi. Epi aji lafwa nou nan Bondye. Ke Bondye beni nou. Bye. N ap wè nan yon lòt videyo ankò yon fwa. Bye.